se te vrèman kèlke choz ki, pandan dèzane, pa pandan dèzane, pandan yon bon ti tan ki te vrèman mitije m, paske mwen rele Junior, Junior Rigolo, epi m di l, mwen bezwen woulib pou li mennen m yon kote. Epi, en fait, j'étais en ville, lui, il est à Delmas, epi l di m, sèl mwayen pou m mennen w kote w prale la, se pou m mennen w lakay ou. Se pou w vin lakay mwen anvan. M di, bon, si tu veux me montrer où tu habites, je n'ai pas de problème, men m pa vrèman anvi al lakay ou non. Je ne sais pas encore, non, bagay sa yo. Donk, j'ai hésité, hésité, epi aprè sa, j'avais tellement la flemme d'appeler une moto. M di, ah, vini non. On fera un tour chez toi. Je suis arrivée chez lui, il n'y avait pas d'électricité, et la maison était noire. Epi m di, j'insiste, m ap ensiste pou li limen. Limyè. Pou li limen limyè, bagay sa yo. Epi li rantre nan chanm li, e li limen televizyon. Il y avait que la lumière de la télé qui allumait. Et puis j'étais gênée, j'étais gênée. Mais tu sais, j'étais gênée deux fois. J'étais gênée parce que c'est une personne que je respecte. Tu vois, à l'époque, je venais tout juste de passer à son émission. C'est quelqu'un que je respecte, quoi. Enfin, je trouve qu'il fait un travail intéressant. Alors, je trouvais qu'il faisait un travail intéressant jusque-là. Et puis, pa konnen, enfin, pour moi, pou mwen menm nan tèt mwen, c'est quelqu'un avec qui m ap liye amitié. Mais il y a quelque chose, dès le moment où j'arrive, il y a quelque chose qui m'a mis mal à l'aise. Quoi? Par le fait qu'il ne voulait pas allumer les lumières de la maison. Ok? Puis j'ai insisté. Et puis finalement, comme c'est dans sa chambre qu'il y avait la lumière de la télé, je suis assise et sur une chaise. Je n'ai pas voulu m'asseoir sur le lit. Il y avait deux choses dans l'expérience qui m'est, dans l'expérience. C'est que, premye bagay la, je ne voulais pas paniquer. Orgueil, c'est mon orgueil de Gaëlle, oui, qui ne voulait pas paniquer, pete kouri soti pran lari. Je me suis dit, il ne peut pas me faire mal. Je me suis dit, il ne va pas me, tu vois, en fait, je suis en train de raisonner à sa place, de me dire, mais il va pas me faire mal, ok? Exactement. Et puis, il m'a dit qu'il voulait m'embrasser et tout. Il a insisté. Mais vraiment, c'était vraiment une lutte. Je dis non, je vais pas t'embrasser, j'ai pas envie de t'embrasser. Et puis, il était là de quelque chose où il argumentait, oui. Mais c'est comme, en fait, il disait, genre, que la plupart du temps, medam yo ap fè kapris, yo vle bagay lan, epi yo di non. M di, ok, mwen m pap fè kapris. Alèz. Se exactement le genre de fi lè on nèg enterese, mwen just fè l avè l. Non, nou wè sa, nou wè ke se ou ki dirèk. Ou wè sa m di w lan, je ne veux pas, je ne veux pas t'embrasser, je ne veux pas. Et puis tu insistes, ça m'a, donc, ça m'a énervée. Tu insistes alors que je te dis non. Ok, donk mwen goumen jou swa sa. Et puis, en même, j'étais déçue de lui. J'avais honte de moi. Je me suis dit, est-ce que je me suis trompée sur la personne? Je me suis dit, est-ce que j'aurais dû venir chez lui? Parce que je ne m'imaginais pas que je me serais sentie en danger chez lui. Yeah, paske son pèsonalite piblik, tout moun ka Oui, men an menm tan, an menm tan nan sèvo misye, l konn son bon bagay. Donk, mwen renmen bouch ou anpil. Li itil mwen. Ou renmen fè bizou? Aksyon Grafik. M konnen pèp la pral renmen wè sa. Vin fè yon bizou mwen. Alò ban m fèmen zye m. Paske mwen m pa vle avan, m pa vle antisipe nan anyen. Alò m zye m fèmen epi m ap tann. Paske w renmen fè bo. Sa yon bizou sou nen vle di? C'est très affectueux. Se vre? Se. Ou pa jennen e si mennaj ou a ta konnen w fè yon bizou afektye e pou yon gòs tankou m? No, li wè l nan televizyon. Se sa l pa wè nan televizyon k ap deranje l.